Kounye lè travay mwen ap rive fò m ale. Ebyen cheri ale non a pita. Dakò. M ap tann ou wi, fè pridans wi. Ok cheri. Dakò. Frè. Tande m ap vini. Si tèlman pa fidèl. Tout e mwen k pou kenbe telefòn ou pou ou. Sista! Sista! Sista cheri. M ba l ou. Men mwen wi sè m. Kòman w ye? Ebyen m la wi, ou konnen, Babou sòti m anndan an pou kont mwen. Anben menm mwen m ti bibi sòti wi. Men talè y ap vini tou. Ebyen sa wi fò y al travay. Men yon sèl bagay m gen bon mari wi. Kote w wè l sòti la l kite m grangou la, talè l ap vini. Men mwen chache nwa l ap pot pou mwen. Bondye pou ou sè m. Mwen menm pa m nan m pa konn sa l itil. M pa janm wè sa l itil ou, frè m itil ou. Ah, kòm se frè w li wè w t ap toujou pran pou li. M pa t ap janm sere pou li. Bon, ou se frè m, li se sè m. Men l itil, si l pa t itil, ou pa t ap ret avè l. Ebyen, m oblije ret avè l wi. Bon m renmen l. Ebyen, wè, paske li itil ou, li itil ou. Bon, jodi a l ka ba w sipriz, li ka fè kè w kontan. M ap tann sipriz la, m ta byen renmen wè sipriz sa. Wi, kè w ap kontan jodi a. Ebyen sa w ap fè anndan la menm? Pitit chita m chita wi. Alo? Mwen ka pale a Babou silvouplè? Sista eskize cheri. Wi alo. A kiyès ou vle pale? A Babou. An li pa la non, li kite telefòn nan nan men sè l. Di l lè l vini pou l pase kote m lakay lan m ap tann li. Wa rele l pita. M ap rele l m pa jwenn li. Fè sa pou mwen wi. Ebyen ok. Pase depi maten m ap rele l m pa ka jwenn li m ap tann apèl li. Ebyen ok. Lè l vini m ap ba l mesaj la pou ou. Ok. Sista. Wi sè m. Oh, kòman w fè gade m konsa a? Kòman m gade w? M pa gade w ankenn fason non. Wi, paske m wè w gade m yon jan, m wè w ap twaze m bagay. Sot anndan tout sispèk, kòman w fè parèt konsa sou mwen konsa? M pa ka sispèk, e sè m ou ye, si m ap sòti, m vin salye w pou m sòti, men w pa ka gade m yon jan, tankou se yon moun ki te nan kont a moun, m pa ka konprann. M pa gade w ankenn jan sè m, sè sitirè. Kòman m sè sitirè a? Anyen non. Non, ou ka di m si m pa konprann. Mete m sou men m pou m konprann. Babou m ap tann vini la, tout zen pral fini jodi a. Ki zen k ap fini an? M pa konnen. Ki zen k ap fini an? M pa konnen. Cheri. Ou menm tou kanpe la, tou kanpe la. Mwen l ap di mwen tout zen p ap fini, se ou menm l ap tann vini. Mwen m pa konnen. M te tande talè a, telefòn li ret nan men w, fanm ap rele l. E mwen menm sa m ye, m pa yon fanm tou? Cheri, ki fanm ou ye pou ta gon nèg pou kò w? Fanm mwen ye a cheri, m se fanm wo grade. Pa manyen m, pa manyen m, m ap tou kite kay la pou jodi. Pa manyen m, pa touche m. Ah, ou pa mwen menm gen ti bibi se sèl mwen. Cheri doudou. Ou menm poko ti bibi pale m de ou menm non. Gade jan madanm Babou ap fè jalouzi pou li. Ou menm ou pa janm fè m fè jalouzi pou ou poukisa? E bon nèg ou ye, e bon gon defo. Paske ou pa gon gason nan men w. Kiyès ki pa gason an? Ebyen wi li gen rezon di sa. Ou pale m konsa, jan m depanse nan ou, mache bay. M konnen w depanse pou mwen paske ou pa gason. Monchè ou gon defo, ou sèl sèvis m aprann ou, al jwenn manman w. Kòman m al jwenn manman m? Al jwenn manman w silvouplè. Pa fè m bon nan kòlèt non.